Bonswa la belle. Bonswa. Apa m salye w pa reponn. Demwazèl. M di w bonswa wi. Sa k pase? Yo voye w? Poukisa w imilye m konsa? M jis di w bonswa, ou pa konn sa m ap di w menm. M ka pale? Men m mande w èske se voye yo voye w pou mwen? W ap di m bonswa, bonswa, bonswa. Ou wè m pa okipe w, ou toujou still rete w ap pale. Sa w genyen? Ou gon pwoblèm? Sa pase? Sa pase? Kijan w ye? Ki nèg ki a prestans lan? Fout Zana! E kiyès ki a prestans lan? Ou pa ka leve maten an. On pat pou n bwoche, ou fout chita, ou fout vale tout pat la nèt. Kounye a w ap vin mande m si m pase kot vwazin nan. Nou gen pat? Ou diskite non. Diskite non. Ou te krazèt la. M konnen ti gaz nou pou nou nou pase nou. Pa pale avè m non. Pa pale avè m non frè. Ebyen al fè ou tou frè, al fè ou tou. Gad mache, ap mache mouda ouvè, ti masisi. Pale m ap tande w. Ok. Depi anba m ap gade w la, ou konnen m vrèman amiye w. Hehe! Se gwo koze. Ou gon rèv m ta renmen reyalize. Se vre? Wi. Konsa w fè m wont? Mwen merite repons lan. Pa fè sa. A di m pa sanble w? Non. Epi tou, e pa jan de moun sa w m ap chèche. Ki stil de moun w ap chèche? Bon, a kisa w sanble la? Kòman a kisa m sanble a? Chache wout ou tande. M di w konsa e pa jan de moun sa yo m bezwen. Anben mèsi. Kòm i nan lari a ye, wa jwenn stil de moun ou bezwen an. Ay. Sa peche. An kòk. W ap vin di m bonswa, bonswa, bonswa. Ou wè m kanpe w ap di m bonswa, ou wè m pa okipe w ap di m bonswa. Bon moun m bezwen la m poko janm jwenn li la. Mesye oh, dat m kanpe la m pa janm jwenn yon grenn pase la ki pou retire m sou wout mwen eh humm tèt chaje m kanpe la. Mwen jodi a fòm brase kanndòg. Fòm brase. Kanndòg bon ti grenn kanndòg. Bonswa wi. Bonswa bèl baby. Bonswa. Deran G-Dog, deran. Dog. Deran. E pa manje, e pa manje menm kanpe manje ap fout rale len, ap fout rale lè. Dog, li poko konn kote l pran non kon dog. Kon dog menm li te anvi fè aksyon sou li la wi. Oh kon dog manzè frekan kon dog. Oh. Sa pase. Kot bagay sa yo soti mezanmi gadon bagay mesye hey Genlè m nan genlè nan mitan vòlè m kanpe la oh hey anmwey men vòlè men vòlè kanpe devan m nan la Kounya la yo pran ti telefòn nan. Epa nan mitan vòlè m ye la. Sa pase kès vòlè. Gadon bagay mesye. Wè ti dog wè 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 manzè ap jwe ansanm avèk karaktè ansanm avèk karaktè vòlè mesye. Bon. Sa pase. Sa pase.